nan tout zanviwon, m salye nou. Jodi a m santi m kontan kote ke lontan lè nou ap ouvri yon seremoni, se nou kite ke se moun ki pi ansyen yo ki pale. M santi m byen kontan pou m wè se misye ki pa nan laj mwen ki pale, sa montre ke batay ke n ap mennen i gen avni. Sa montre ke jenès la i anbwase batay la. Sa montre ke nou ap gen anpil tan toujou pou nou goumen, e sa montre ke ansanm travay ki te fèt yo, kote ke jèn yo te aprann e y ap retransmèt, e sa fèt de fason endefini. M ap salye tout lòt moun ki vini pou kore aktivite sa a k ap fèt, ki soti nan lòt komin, prensipalman Trou du Nord, prensipalman avèk Benn Sen Jak, prensipalman Fò Libète, avèk bout ou ke nou tout konnen ki rele Stélis Pierre, e tan dotre lòt kamarad ankò. E se nan non tout ekip ki akonpanye mwen, tankou gwo fanm sa a, de kalib sa a, ki rele Mirlène, Mirlène, e gwo nèg sa a tou ki rele Jorèl e Pòl ki akonpanye m, nou tout ansanm nou mete vwa nou avèk KRPN, avèk tan dotre lòt òganizasyon pou nou reyalize jounen sa a kote ke n ap vanse pi devan nan kad batay pou nou rive e goumen kont sa nou kapab rele moun k ap vòlò tè nou yo. Nou chwazi jou sa a ki espesyal, espesyal paske se pa nou ki vle espesyal, se paske istwa peyi nou vle ke jou sa espesyal, se jou sa yo te sakrifye lanpwè Desalin. Nou di l espesyal tou, se paske rankont ke nou te genyen nan plèn Maribawou an, prensipalman ki te dewoule ferye nan lekòl la, tout delege yo, yo te dakò fòk nou nan kad sansiblizasyon pou nou fè rasanbleman. E se sa ki egzije jounen jodi a, nou marye jou ke Desalin ki mouri nan kesyon tè a pou pèmèt ke moun ki pi pòv yo gen aksè a tè, nou chwazi jou sa a pou n reponn a demann delege Plèn Maribawou ki te nan rankont sa a, te di ke fòk yo fè rasanbleman, e se sa k fè nou bay swit jounen jodi a, lè nou rann rasanbleman sa a posib bò isit la. Malgre tout sitiyasyon difisil ke nou konnen ki te genyen nan semèn nan, gen arrestasyon, gen matrakaj, gen tout bagay ki rive nan plèn a peyizan yo, m wè ke nou rete solidè, m di bwavo, bwavo e bat bwavo pou tèt nou tou. Batay jounen jodi a, ki se 17 oktòb 2024, se pa aza ki fè nou la. Se papa Desalin ki se yon modèl pou nou, ki pèmèt ke nou kapab gonfle vwa nou jounen jodi a ansanm pou nou reyini, pa pou nou selebre lanmò Desalin, men selebre tout zèv Desalin te fè ki bon, pou nou pèmèt ke nou, nou kapab vanse pi devan. Paske istwa, pa senpleman yon rakonte w rakonte l, men istwa se edikasyon, istwa se limyè pou pèmèt pèp la ka gide l pi byen toujou pou l pa tonbe nan twou. Papa Desalin, m ap fè yon ti apwòch tou piti sou li, istorik sou li, se yon nèg ki pran nesans nan peryòd esklavaj, lè ke nou te nan kolonizasyon Sendomeng, kote ke nou te gen sa ke granmoun nou konn rele chenn dan ren, baton nan dèyè, epi wou nan men nou. Desalin, peryòd sa, se peryòd ke tout moun ki te granparan Desalin, oubyen Desalin, yo pa t gen libète. Yo menm se te esklav yo te ye. Yo te esklav pou kolon ki gen tout tè yo pou yo. Kolon franse, tout tè yo pou yo. Pandan tè a pou yo, esklav la ap travay pou yo. E esklav la pa gen dwa pou l di l grangou. Esklav la pa gen dwa pou l di ke li bezwen manje, li bezwen bwè, li bezwen distrè l, li bezwen kay, li bezwen tè. Yo te pran esklav la pou yon choz oubyen pou yon bèt. Yn fwa ke li revòlte, nòmalman yo mete chenn nan pye l. Pafwa, si l kontinye revòlte, yo pran esklav sa a, yo fouye yon tou, yo mete l, epi yo kite tèt li deyò, epi yo mete lwil, yo mete siwo nan tèt li pou jiskaske fomi fin manje l pou l mouri. Li mèt fè 3 jou, 4 jou, 5 jou, li poko ka rann dènye souf li, l ap soufri. Pafwa, yo koupe men yo, yo koupe pye yo. Apre tout matrakay yo fè yo, a la dènyè minit, lè yo residive, yo touye yo. Yo touye yo. Donk, se nan kontèks sa a Desalin pran nesans, Grann Rivyè di Nò, prensipalman yon kote ki rele Kòmye. Se fen septanm 1758. Men Desalin, nesans li pran Kòmye a, jan m di nou an, se pa t pwopriyete yon fanmi li te ye alepòk. Se te pwopriyete blan an ke l te ye, e trè bonè yo te antre l nan esklavaj. E se konsa, Desalin, pandan ke li te tou piti, li te gen moun ki te bay premye nosyon yo avan li t ale nan esklavaj. Li gen Viktorya, jeneralman ke yo rele Tann Toya, ki te bay premye sa pou l fè, kòman pou l konpòte l avèk kesyon esklavaj la, kòman pou l goumen, kòman pou l konn retire kou, rantre kou. Donk, Tann Toya te bay tout premye nosyon yo. Men tou, pandan ke Tann Toya bay tout premye nosyon yo, sa pa t anpeche ke yo te antre l nan esklavaj. Men malgre ke l te nan esklavaj, li te genyen nan tèt li tout estrateji pou l kapab kase chenn nan e pou l pèmèt lòt yo kase chenn nan tou, pou pèmèt ke tout tè ki nan Sendomeng, se pou esklav yo ke yo ye, yo pa pou blan franse, paske moun ki travay tè, se pou li tè a ye. Se nan sans sa a, Desalin li menm, ke nou rele Desalin kounye a, te pran anpil non selon Bayina Belo. E li pran non tout plantasyon ke l te pase nan yo a. Se konsa, li pran non plantasyon Diklo, li pran non plantasyon Jòminyen, li pran non tout gwo pwopriyetè teryen yo alepòk ki te gen tè, ki gen byen selon Bayina Belo, ki te byen ke l te pase nan yo, ki se byen ta non Desalin nan pral vin jwenn nou. Ou pral tande Desalin depi ke li anndan bitasyon, se non kolon ki gen bitasyon an, se non sa l te pote. Se a la dènyè minit li pran non Jean Jacques Dessalines paske ki te trè atache a yon kolon ki rele Jean Baptiste Dessalines. Kote ke n ap vanse pi devan nan kad batay pou nou rive e goumen kont sa nou kapab rele moun k ap vòlò tè nou yo. Nou chwazi jou sa a espesyal, espesyal paske se pa nou ki vle espesyal, se paske istwa peyi nou vle ke jou sa espesyal, se jou sa yo te sakrifye Lanperè Desalin. Nou di l espesyal tou, se paske rankont ke nou te genyen nan plèn Maribawou an, prensipalman ki te dewoule Ferye, nan lekòl la, tout delege yo, yo te dakò fòk nou nan kad sansiblizasyon pou nou fè rasanbleman. E se sa ki egzije jounen jodi a nou marye jou ke Desalin ki mouri nan kesyon tè a pou pèmèt ke moun ki pi pòv yo gen aksè a tè, nou chwazi jou sa a pou n reponn a demann delege Plèn Maribawou ki te nan rankont sa a te di ke fòk yo fè rasanbleman e se sa k fè nou bay swit jounen jodi a, rann nou rann rasanbleman sa a posib bò isit lan. Malgre tout sitiyasyon difisil ke nou konnen ki te genyen nan semèn nan, gen arestasyon, gen matrakaj, e tout bagay ki rive nan plèn a peyizan yo, m wè ke nou rete solidè, m di bwavo, bwavo e bat bwavo pou tèt nou tou. Batay jounen jodi a ki se 17 oktòb 2024, se pa aza ki fè nou la. Se papa Desalin ki se yon modèl pou nou, ki pèmèt ke nou kapab gonfle vwa nou jounen jodi a ansanm pou nou reyini, pa pou nou selebre lanmò Desalin, men selebre tout zèv Desalin te fè ki bon, pou nou pèmèt ke nou, nou kapab vanse pi devan. Paske istwa pa senpleman yon rakonte w rakonte l, men istwa se edikasyon, istwa se limyè pou pèmèt pèp la ka gide l pi byen toujou pou l pa tonbe nan twou. Moun ki pi pòv yo gen aksè a tè, e yo menm antanke fanm, kòman y ap ranmase senti yo pou yo kontinye batay? Non non gaj mwen di ankò a tout moun bonjou e kòm kanmarad mwen yo sot di mwen menm se Mirlène François yon manm gaj e tèm jounen an se lit kont ekspwopriyasyon tè peyizan avèk lit ideyal desalinyen an se marasa. Lit kont ekspwopriyasyon tè a gen pou akonpayman gaj. Kisa gaj ye? Kiyès gaj ye? Gaj se yon òganizasyon dwa imen ki rele Gwoup Altènativ ak Jistis. Se yon gwoup de moun ki nan dwa pou pi fò nan yo. Se yon gwoup de ansyen kanmarad ki t ap lite pou chanje sitiyasyon peyi a. Gaj kreye nan ane 1989 90. Se dekwa pou te kapab bay mesyedam ki t ap travay nan kafe, ki t ap travay nan kakawo, ki t ap travay nan Likesi, nan jaden, nan plantasyon zoranj Likesi, pou te pèmèt moun sa yo te kapab gen rezon lè ke mèt a yo fè yo tò. Lè ke chèf travay yo fè yo tò, fè yo abi, pa t gen avoka ki te ka kanpe avè yo. Donk, ansanm kanmarad sa yo te mete ansanm pou yo te kapab kreye gaj pou moun ki pa t gen vwa devan Leta yo, moun ki pa t gen vwa devan chèf, moun ki pa t gen vwa devan moun ki gen lajan yo, te jwenn yon òganizasyon ki te kapab ba yo vwa. Se sa k fè gaj, depi gaj kreye nan lane 89 90 lan, ki toujou akonpanye peyizan. Ou toujou wè gaj avèk moun ki pi piti yo, moun ki pi fèb yo, avèk malere yo, avèk ouvriye yo, avèk kriyèz kafe, avèk keyè zoranj yo, ou toujou wè gaj ansanm avè yo. E jiska mentnan, gaj toujou kontinye akonpanye peyizan. Peyizan y ap ekspopriye, y ap pran tè nan man yo. Peyizan y ap fè abi. Dè òganizasyon, manm òganizasyon popilè ki pa ka jwenn moun pou defann yo. Moun sa yo te toujou jwenn yon moun pou k ap defann yo nan gaj. Paske objektif gaj, ideyal gaj, se ke goumen pou ke gen yon sitiyasyon sosyal ki gen jistis sosyal ladan l. Gaj ap goumen pou akonpanye pèp la pou ke tout moun yon jou kapab viv tankou moun. Kounye a mwen pase nou mayk la a kanmarad Joel k ap vin pale nou sou pwojè kesyon akonpayman tè e peyizan k ap ekspopriye tè yo. Bonjou moun Nòdès. Bonjou moun Maribawo. Moman sa son plezi pou mwen, yon fyète pou m kapab ansanm avèk nou. Tankou non an repete deja, non mwen se Paul Jorèl. Donk mwen se yonn nan rèsponsab gaj. Kamarad la sot di nou deja kisa gaj ye. Gaj se yon òganizasyon ki egziste pou kapab defann dwa moun. Lè nou di defann dwa moun, lè yo fè vyolasyon sou moun, lè yo fè abi sou moun, ebyen gaj li la pou kapab defann moun nan kòmsadwa. E òganizasyon sa a, tankou kamarad la sot di, li egziste depi ane 89, 90 yo, kote ke nou konnen nan peryòd sa a, te gen anpil vyolans otorite yo te konn ap fè sou moun. E kant sitou, kote ke m pa konn si bò isit la nou te konnen genyen yon, eskize m. Ok, te gon izin, byen antandi, yon izin kote ke yo te konn ap fè moun travay, izin sa a te konn ekspòte kakawo, kafe de Ayiti ale aletranje. Ebyen la, yo te konn fè moun yo anpil abi. Donk, gaj li menm te pran inisyativ pou te konn defann moun sa yo. E se tèlman gaj te konn defann moun sa yo trè byen. Donk, m vle di nou, gaj la li menm, li fè non li nan defans moun kont abi. Ebyen, tankou kamarad la sot di, okazyon ki mennen nou jodi a la sou kanal la, se paske nou batize okazyon sa kòm jounen lit kont ekspwopriyasyon peyizan sou tè yo. Donk, nou konnen ke gen anpil manèv k ap fèt, gen anpil mannigans k ap mennen, kote ke nèg ki gen lajan, nèg ki gen pouvwa, nèg ki gen akwentans, ki gen alejans nan pouvwa, yo mare sosis yo pou yo kapab pouse do peyizan yo sou tè yo. Alò, nou konnen byen, yon gwoup peyizan ki gen 10 an, 20 an, 25 an, 30 an menm, i gon ti bout tè nan men l l ap travay, epi yon bon jou, yon gwoup moun parèt, yo vin reklame tè sa. Ebyen, gaj di, pou jounen jodi a, ideyal Desalin nan avèk ekspwopriyasyon tè peyizan, se marasa. Se menm bagay la, menm angouman, menm anvi a, menm dezi a. Ebyen, fòk gaj kapab plase mo l pou l di non nan sitiyasyon sa a, yo pa ka pouse do peyizan yo deyò sou tè yo. Paske, lè peyizan yo gen moso tè yo nan men yo, y ap plante yo, y ap fè manje, ebyen se goumen y ap goumen kont lavi chè, se goumen y ap goumen kont mizè, se goumen y ap goumen kont malnitrisyon. Donk fòk peyizan yo plante, ebyen pou popilasyon kapab jwenn manje pou l manje. Donk nou pa kab asepte, nou pa kab tolere pou nèg ki gen lajan, ki gen pouvwa, mete peyizan yo deyò. Dayè, bagay sa se yon konplo l ye. Se yon konplo o nivo lokal, yon konplo o nivo nasyonal, yon konplo o nivo entènasyonal. Donk, y ap pouse peyizan yo deyò de fason aske pou yo kapab mete plis mizè, pou yo kapab mete pèp sa nan difikilte. De fason aske yo menm, pou yo kapab egzekite plan makab yo genyen pou pèp ayisyen. Dayè, pèp sa nou konnen, yo gen gwo plan pou li, pou yo kapab fini avè l. Men, toujou gen moun k ap veye, toujou gen moun k ap gade, k ap di, ola, sa pa kapab kontinye konsa. Ebyen, se rezon poukwa nan dat sa, ki se 17 oktòb, ki make dat anperè a te mouri, yo te fè konplo pou yo te touye l, ebyen nan dat sa a, nou di fòk ke nou vin leve vwa nou pou n di non, nou pa kab tolere, nou pa kab asèpte ke yo mete peyizan yo deyò sou tè yo. Dayè, m ap di nou byen, nou vini pote inisyativ sa a pou n di w ke gaj la pou resevwa plent, pou resevwa konplent, pou resevwa doleyans ou. Si w te sou yon moso tè yo mete w deyò, w ap vin pote plent de fason aske gaj kapab fè swivi pou ou. Nou vin di w ke gaj dispoze e disponib pou l kapab tande w e fè swivi avè w. Kòman? Si w te sou yon bout ti bout tè yo mete w deyò, enben gaj ap kanpe ansanm avè w pou l kapab fè w rekipere tè sa. Paske nou konnen ki valè tè genyen pou pèp ayisyen. Paske nou konnen depi gen tè, fè gen agrikilti, depi gen agrikilti, enben p ap gen mizè, p ap gen chomaj, e agrikilti nou konnen kòman l kapab leve nasyon an, kòman l kapab leve tèt nasyon an. Enben se poutèt sa anperè a te mouri, enben nou di non, nou pa kab kite sa kontinye. Donk fèt, fòk nou kolabore. Enben se pou sa gaj ki la kòm òganizasyon k ap defann dwa moun, Nan sans sa a, DAJH vin rejwenn ou pou l di ke l ap kanpe ansanm avè w pou l kapab defann dwa w nan sans sa a. Ebyen, depi 8 jen pase, nou te fè lansman pwojè sa a nan Wanament. Nou te nan lekòl, kolèj Etwal, lè sa a, kote ke nou te fè lansman, nou te kite nimewo telefòn, nou te bay adrès, si w gen plent pou pote, pou kapab fè sa. DAJH twouve l Kap Ayisyen, Mon Belatay, Odikap. Se la lokal DAJH ye. E nou gen plizyè nimewo telefòn nou te lèse. Donk, avan n ale la a, si w mete w o dyapazon, nou kapab site pou ou kèk nimewo telefòn pou rele. Si w nan sitiyasyon parèy, pou DAJH kapab akonpanye w. Paske se enpòtan pou w pa ka gen yon ti bout tè w ap plante pou w kapab pran swen fanmi w e voye manje sou mache a lè w rekòlte pou w kapab soulaje pèp la pou yo kapab mete w deyò ladan l. E pafwa, nèg yo pran bout tè a, yo pa pran l pou fè anyen. Wè, yo mete gwo lajan deyò, yo vin ofri gwo lajan pou yo pran tè a nan men w, epi yo kite tè a kanpe la, san ke yo p ap fè anyen ladan l. Poukisa? Se de fason aske pou yo kapab dekouraje w plante, yo kapab dekouraje w pwodui, pou manje yo k ap soti aletranje, k ap soti lòt kote, vin vann nan peyi a, epi de fason aske ou menm, ou rete de bwa kwaze, w ap konsome sèlman pwodui k ap soti lakay yo, e lè konsa, ou tonbe nan mizè, ou tonbe nan chomaj. Donk, fòk ke nou pa pran nan panzou sa yo. Y achte tè yo nan men nou. Pou ki rezon? Paske yo konnen anba tè sa, anba sousòl la, gen sa k rele trezò. Gen anpil, gen anpil trezò, gen anpil min anba sousòl la. Donk, y achte tè yo nan sikonstans sa a pou yo kapab eksplwate yo an kachèt. Donk, mesye dam, pèp ayisyen, nou menm ki la, moun Plèn Maribawo, nou pa ka gen vas tè sa la a pou n ap konte sou manje dominiken. Fòk ke nou ka mete men nou ansanm, fòk ke nou kapab òganize nou pou n leve kanpe, pou n konnen kòman nou kapab òganize nou pou n kapab fè agrikilti lakay nou, pou n bay tèt nou manje. Ebyen se nan sans sa a, DAJH rejwenn nou, DAJH fè premye pa a, DAJH nou vin jwenn li, nou vin sansiblize w, nou vin mobilize w pou n di sa pa ka kontinye konsa. Ebyen si w te panse pa gen moun ki pou ede w, DAJH vin pote tèt li, DAJH gen avoka ki disponib, DAJH gen monitè, DAJH gen isye ki disponib pou akonpanye w, pou kapab fè swivi pou legalize tè ki nan men w. Ou gen 10 an, 20 an, 15 an, 30 an sou yon bout tè ke leta pa konnen si w gen bout tè sa nan men w. Ebyen fò w ranpli fòmalite pou al chache dwa fèmaj ou nan men leta. E si w gen dwa fèmaj, yo p ap ka mete w deyò konsa. Yo p ap ka ekspwopriye w konsa. Ebyen se rezon sa a DAJH vin rejwenn ou. Ebyen ou menm tou, fè pa ki nan w la, rejwenn DAJH pou nou kapab kolabore pou travay la kapab ale vè lavan. Mesye dam, se enpòtan. Se trè enpòtan. Pou yo di moun ki travay tè, se pou li tè a ye. Donk nou pa kab travay yon bout tè pandan digdantan, enben pou yon bon jou, yo vin mete nou deyò ladan l. Men rezon ki fè DAJH vin prezante pa devan w jounen jodi a. Paske nou di, lit kont ekspwopriyasyon, lè nou di ekspwopriyasyon, sètadi kote ke y ap pouse do, y ap mete do peyizan yo deyò sou tè yo. Y ap ekspwopriye w, y ap etire w sou tè yo. Nou di w lit sa a, avèk ideyal desalinyèn nan, se marasa. E se rezon sa ki te mennen papa nasyon an anba tè. Donk, nou dwe fyè de Desalin, paske l te kite bout nasyon sa pou nou, e li te pwovoke pou tè sa yo kapab plante, pou tè sa yo kapab pataje a nou menm ki te gen granpapa nou, ki te gen gran granpapa nou, ki te soti ann Afrik. Donk, tè sa yo, nou dwe jwi yo kòmsadwa. Donk, pou nou jwi yo, se nou pou mete yo an valè. Pou mete l an valè, fòk ap legal sou li. Ebyen, pou kapab legal sou li, DAJH vin apwoche w, ou menm tou rejwenn DAJH pou kapab ranpli fòmalite yo kòmsadwa pou kapab legal sou tè yo. Mesye dam, mèsi anpil pou atansyon nou. Alò, tankou m te di l deja, si w atantif, n ap lanse kèk nimewo telefòn pou kapab fè apèl a DAJH si w an difikilte pou DAJH kapab pote soutyen l ba ou kòmsadwa. E ou pa gen 5 kòb w ap peye pou sa. Kèlkeswa kote sa ta va rive, te mèt se ta va a la kou de kasasyon, ou pa gen 5 kòb w ap peye pou sa. Ebyen, men nimewo telefòn pou kapab rele gaj. Ou kapab rele nan 32 97 18 04. 32 97 18 04. Ou kapab rele nan 32 96 19 04. 32 96 19 04. Ou kapab rele nan 38 66 75 32. 38 66 75 32. Ou kapab rele nan 55 55 67 55 67 39 39. 55 67 39 39. Si w rele nan nimewo sa yo pou pwoblèm pa w la, nou sèten w ap jwenn solisyon paske gaj disponib e dispoze pou fè w jwenn solisyon nan difikilte ke w genyen. Mèsi anpil pou atansyon.